you? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Moun k ap gade maten, bonjou. E nou menm k ap gade aswè, bonswa. Timoun, jodi an m pa menm pote m byen menm, men m deside pou m vin fè yon ti videyo avèk nou. Kòm mwen te toujou pwomèt nou pou m ka toujou pase sou chanèl la, nan seri ki rele An nou fè yon ti pale an, pou nou fè yon ti pale jodi an. Timoun, jodi an nou pral pale de fi ki single mom ki ap chache menaj, ki bezwen menaj, ki bezwen renmen, ki bezwen yon moun pou antre nan vi yo. E sa k fè mwen fè videyo sa jodi an, e paske nan semèn nan m gen yon dam nan travay lan ki poze m kesyon an, li poze m ni 2 fwa. Men m di konsa, you know what? M reponn li wi nan fason m kapab, men m di konsa si ke mwen vini sou chanèl lan m fè yon videyo, konsa petèt m ka ede lòt moun ki kapab gen yon kesyon konsa, oubyen ki ap travèse menm bagay sa nan vi yo. Ok? Avan m kòmanse m ap di nou, mwen pa fè videyo sa nan okenn entansyon pou m jije kèlkeseswa moun ki gen pitit san ke yo pa gen papa, paske moun ka fè pitit avèk yon moun yo te marye, yo deside pa marye ankò, oubyen yo fè yon pitit nan yon kondisyon yo pa deside ak moun nan ankò, sa pa mache. So, tout kondisyon ka fè ou gen yon timoun san papa. Paske manman m te gen nou nan men li san papa avèk li. Sa vle di m pa, m se dènye moun ki pou ta jije moun, ok? So, e mwen menm tou nan lavi, pa paske m marye tou pou mwen menm pou m di nenpòt ki jan de bagay, paske m pa konn ki kote vi an ka mete m. Paske non sèlman m marye, pitit mwen m genyen l avèk mari m, si mari m fè yon bagay ki pa sa, se pa se sa, bon, m pa pral di poutèt pitit mwen m ap rete pran nenpòt bagay pou li. Sa vle di m ka tonbe nan sikonstans lan tou, ok? Men m ap di nou kijan mwen menm mwen panse mwen ka aji nan kèk sitiyasyon, si m ta nan sitiyasyon sa, e kijan paran pa m te konn fè, kijan manman m te konn fè ki te bon pou mwen, e ki respè m gen pou manman m nan fason sa, paske li te ban m yon bon direksyon nan sans la, yon bon egzanp pou m ta di nou. Ok, an nou kòmanse. Manman ki genyen timoun nan men yo san papa nan men yo ki ap fè menaj. Ki ap fè menaj kèlkeswa jan timoun nan ye san papa. An nou di timoun pa konn san papa. An nou di sa first. Timoun pa konn san papa paske ou pa ka fè l pou kont ou. Menm lè papa l nan vil li pa bezwen l, menm lè papa li ale kite l, li toujou gon papa. Ou pa ka ap chache nèg pou w panse ke li pral ranplase papa pou timoun nan. Li pral yon papa pou pitit. Mwen menm, pèsonèlman, si toutfwa m ta tonbe nan yon kondisyon, m pa mari, m pa sesi, m pa sela, bon, God forbid, m pa ta swete sa rive m sou wout mwen, oh, m pa ta swete sa rive m. Men, ou pa janm konnen lavi an. Ok, pou m ta di m ap pran yon moun, m pral chache papa pou pitit mwen, non, m p ap chache papa pou pitit mwen paske pitit mwen te gen yon papa. Se pa ti spèm ou ki te fè l, se te spèm yon lòt moun. Li gen papa. Si pitit lan lè l grandi, li vle rele moun sa papa, li rele manman m, mwen fè l gran kredi, mwen gen gwo respè pou manman m nan sans lan. M pa t janm konn jwenn manman m ap rantre soti avèk moun. Sa se youn nan bagay ke mwen vrèman apresye avèk manman m. M pa t janm di tankou li yon men kat tankou li ak sa jodi an, l kite l, li al ak lòt lan demen. Non, m pa t janm konn jwenn sa. E m di Bondye mèsi tou. Paske non sèlman anpil gason, sitou gason ayisyen yo, e yo menm mwen konnen se yo m ap di, se yo m konnen, se nasyon mwen ye, ok? E pa paske m ap bat pou m jije gason ayisyen. Men se yo menm mwen fè eksperyans tankou manman m te avèk, se yo menm pou m di. Yo toujou bay fi an tò, kèlkeswa sa k ta pase nan relasyon an, yo toujou bay fi an tò tankou se fi an ki te gen tò an, e pa yo ki te gen tò. Kèlkeswa sa k te genyen an. Kèlkeswa sa k te genyen an. Yo toujou ap chache yon fason, jan pou yo vire l lan, pou yo montre w se ou koupab lan, yo pa t janm te fè w, se ou ki te lakoz yo te fè sa k te fè a. Menm lè yo vin di w, oh ya m te fè l vre, eskize m wi, men se ou ki te pouse m ni. Ou pa kab pran tò pou yon bagay epi pou mete m santi ke se mwen ki te fè w fè l, se mwen ki te pouse w nan direksyon an. Ou pa ka fè sa. Gason fè sa souvan. Ok? So, avèk sa, gason, lè yo antre nan relasyon, yo toujou panse ke yo ap pran avantaj sou timoun ou. Tankou, yo vin pran pòz yo renmen pitit ou, lè w mennen yon gason nan relasyon, wi. Yo pran pòz yo renmen pitit ou, si w te gen pitit nan relasyon an deja ak yon lòt moun, yo vin pran pòz y ap pote pitit la sou tèt, manti wi, yo vin tagèt pitit lan pou yo kab asire plas yo, paske yo konnen anpil manman sansib pou pitit yo. Paske pitit sipoze number one nan relasyon. Number one. Ok? Manman m, ban m retounen back sou manman m. Manman m, m pa konnen si l te konn gen moun ni, sesi sela bagay sa yo, swa l te konn fè afè l, mwen pa konnen, se sa bon. Men, si l te genyen l tou, mwen pa t okouran l. Paske lè nou ap leve, li eseye pou li, I'm shooting a video, babe. So, lè nou ap leve, li eseye pou l pa plede mennen moun sou nou tout lasent jounen. Ki se yon bon bagay. Lè w ap leve timoun, sitou si w gen tifi ladan yo, ou pa plede mennen moun. Si w gen moun ou, ou gen moun w ap fè ti bagay sou kote, oubyen ou gen ti patnè k ap ba w ti lajan, sa rive. So, ou pa mennen l sou pitit ou, konsa san w pa asire relasyon an la pou tout tan. Paske lòt semèn nan w tande, hey, ou kite avèk moun nan. Kounye a w vin mennen yon dezyèm. Ou mennen yon twazyèm. Ou mennen yon katriyèm. Tandike, moun sa w te avèk li avan ki te papa timoun nan, te deja t ap ba ou tò, se ou ki te an tò, ki te fè relasyon te kraze. Sa pitit ou pral panse de ou la? Pitit ou pral panse ke sa papa m te konn di an, sa moun yo di an, se vre, e pa manman m ap plede pase moun, pase moun, pase moun. Menm lè se pa ta vre wi, l ap panse ke se te vre sa yo di yo, paske w ap pase moun, pase moun, pase moun. Ou pa ka nan relasyon pou w fèk kontre moun, fèk kontre gason epi pitit ou gentan nan konvèsasyon avèk tout lasent jounen, ap pale avèk moun sa nan telefòn, oubyen ap gentan ba l tit papa. Li pa papa l. Timoun nan gen papa pa l deja. Li pa ka ap rele bòpè papa. Mwen m pa t janm konn rann bòpè sèvis sa pou m ap rele yo papa. Non, m pa ka rann bòpè sèvis sa m ap rele w papa. Sitou si w poko jwe wòl papa w. Ou poko nan kondisyon, nan sikonstans pou w ap jwe wòl la, m pa ka ap rele w papa. Dayè mo sa se yon mo ki lou pou mwen pou m ouvè bouch mwen pou m di moun paske pwòp papa pa m m pa t ka ka di papa. Nou konprann sa m di nou an? So, timoun nan gen papa l deja. Ou pa kab fè l fè konesans avèk moun pou di men papa w. Li pa papa l! Pa fè sa. No! Pa fè sa. Epi w fèk kontre moun nan, ou gentan fouye l nan kòlèt timoun nan. Ou pa ka fouye moun nan kòlèt timoun nan granmaten an. Paske ou pa konn sa k ap rive. Relasyon poko asire, ou gentan ap fè l nan konvèsasyon ak timoun. Dam nan nan travay lan, li mande m, li di m konsa ke li gen yon moun l ap wè. Ok, isit yo di konsa yo ap date. Ok, men Ayiti tankou w ap pale a moun nan oubyen w ap soti avèk moun nan oubyen w fenk yon ti renmen k poko serye. An, pitit li te konnen li gen yon moun y ap pale avèk li, pitit li yo konnen moun nan deja, l fè konesans avèk moun nan, men gen yon nouvo moun l ap pale toujou, èske ki lè ki apwopriye pou l mennen pitit li, pou l fè l fè konesans? M pa montre fi a m sezi non, men m sezi, rezon poukisa, jere l separeman de pitit ou paske feeling pitit ou pa vle sa fwase, ou pa vle sa blese. Ou pa vle feeling pitit ou blese. Paske, lè ke w ap pran move kou nan men moun nan lari an, se chwa pa w, se desizyon pa w pou w al ranmase yo. Pitit lan pa gen anyen pou l wè ladan l. Men lè w fouye l anndan relasyon yo, kounye an la, li pral fwase tou, li pral tankou gen yon bagay nan kè l. Epi kounye an, pi devan sa w ap fè, menm li menm l ap wè ki oke pou li fè tou, lè sa w p ap ka korije l, lè w a chanje lavi w zepòl lan, lè w p ap ka korije l paske l ap di se sa w te konn fè tou manman. Menm, li menm pou gason tou. Si w ap plede ranmase tout, nenpòt ki jan de fi mennen sou pitit ou, li p ap kab gen respè, pitit gason p ap gen respè pou fanm. L ap al fè menm bagay la lè l gen madanm ni. Epi l ap di sa papa l te konn fè. Èske nou la avè m? Men mwen menm pran sa kòm gwo egzanp avèk manman m tankou m di, dèske m pa t konn jan manman m ap plede rantre soti avèk moun, sa vin rann mwen menm, jan mwen menm mwen ta vle pou pitit mwen, m pa ka nan rantre soti avèk moun. Ban m di nou timoun, mwen pa gen pwoblèm pou m ta marye nenpòt 7 fwa nan lavi m. Men rantre soti a m p ap ka fè l. Konnen kòman? M pa di konsa ke sou pitit mwen an. M pa di konsa e fi m ye tout fi gen bezwen yo. Si w gen yon moun ou gen yon sex toy, ou gen yon a vle di ou gen yon moun w ap fè ti afè w sou kote. Sa se afè pa w paske w gen bezwen, w gen nesesite w. Gen moun ki pran moun pou diferan, pou diferan kondisyon. Gen moun ki pran moun paske yo ap gain something, y ap jwenn yon bagay nan men l ki se ekonomikman. Gen moun ki pran moun paske yo renmen moun nan, gen moun ki pran moun pou nesesite fè bagay. Ok E gen fi ki pran moun menm menm yo pa pran nèg lan pa gen anyen li pa gen 5 kòb nan dèyè l. Ok li pa gen 5 kòb nan dèyè l pou l ede yo pou l sipòte yo avèk fanmi yo ak pitit yo a non. Epi yo ranmase ou konn pou ki rezon? Yo renmen moun ki byen kanpe pou poste, pou fè moun wè. Men yon sèl bagay tou, lè w ap pran moun sa yo, fòk ou menm tou, fòk w ka travay sou pwòp tèt pa w tou. Paske menm jan moun nan ap pèdi tan l anndan gym tout lasent jounen an, l ap pèdi tan l anndan gym 24 èdtan pou l ap travay sou kò l lan, ou deja wè ak kisa l obsès. Sa vle di l obsès avèk bon, bèl kò. Kounye a ou menm, èske w travay sou kò pa w la deja? Èske w travay sou kò pa w deja? Nenpòt lè l wè yon fanm ap pase devan l avèk bèl kò, l ap ranmase l. Ou konn pou ki rezon? Paske l ap defann yon lòt bagay nan men w, l ap mete w santi ke ou se moun pa l la sa. Men ou wè se nan gym li rete tout jounen. Sa vle di se bèl kò l ap chache. Sa vle di l ap kite w pou moun bèl kò a. Pa ta ka kwè moun e ka fè kèk moun chanje ide de kèk sitiyasyon yo ladan li. E m pa janm di ke mwen menm mwen pafè e m pa janm di pa gen bagay ki ap rive m. Se fanm mwen ye, m pap kritike okenn moun. Mwen toujou di sa. M gen yon kouzin mwen m toujou ap pale avè l, m toujou di l sa, m toujou di konsa, you know what, m pa ka nan jije fanm, ou konn pou ki rezon? Paske m pa nan kondisyon an. Se lè m ta ladan l pou m konnen èske m pap ka fè tèl bagay. E sa m di an, m di l sensèman. Se lè m ta nan tèl kondisyon pou m konnen èske m pa ta ka fè tèl bagay. Men gen de kondisyon tou ki trè obvious. Pafwa, ou oblije sovgade kè w, rezon pou kisa, poutèt timoun ou. Ou oblije sovgade kè w poutèt timoun ou. Ou oblije soufri pou yon ti moman poutèt timoun ou. Manman m sonje li te gen yon mennaj, yo te rele, moun sa mouri, sa k fè m ap di non li. Yo te rele li Noye, li te Pòtoprens, bagay sa, manman m te avèk li, bagay sa. Mwen menm avèk Michmana, lè sa Francine potko fèt. Mwen avèk Michmana nou fè mesye an monte masife pa do. Nou fè monte masife pa do. Tèlman nou pat vle manman m pran moun. M vle manman m fokis sou nou 2 an ki nan men l lan, pou l fokis sou nou, pou l pa pran okenn moun. Sa manman m oblije fè? Manman m oblije kite mesye an poutèt nou menm. Poutèt nou menm li kite mesye an. Sa vle di li sovgade kè l, li soufri yon ti moman jis poutèt nou menm. M pa di l pat konn gen moun ni li ka te konn wè apa, men l pat janm konn kite nou konnen. Rezon pou kisa? Pou respè nou. Poutèt respè nou. Pou respè pitit li. Lè w ap mennen moun, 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 moun sou pitit ou, ou pa respekte pitit ou, ou pa respekte pwòp tèt pa w. Janm ka renmen yon gason plis pase pwòp pitit mwen an. Menm papa l ki ban mwen li an, sa vle di nou de an ki fè l ansanm nan, m pap ka renmen papa l plis pase li menm. Li se yon pati de mwen. Li se yon pati de mwen. Lè fini gen fi tou, sa m pa renmen tankou, yo te mèt pa avèk papa pitit, depi pa avèk papa pitit lan, yo fèk kontre yon gason, yo poko menm konnen l menm, yo poko menm gen bon 2 mwa, yo poko konn gason. Yo gentan ap pale tout vye tenten de papa pitit lan avèk gason an. Li pa bon. Lè konsa moun nan ap konnen ke ou dezespere, moun nan ap konnen ou dezespere, ou bezwen yon ranplasman, sesi sela, bon l ap fè sa l antre nan vou fouch, tout sa w konn ap pale ke ou pa t vle de ansyen oubyen ou pa t vle de papa pitit ou an, l ap pote diferan pou ou pou w ka konnen ke se pa sa li ye, tandike se sa li ye wi, jis pou l ka ganye w, epi apre sa, li tonbe a zewo. Ou pa di l tout feeling kè w. Ou kite l pwouve de, ou kite l pwouve w sa li genyen nan bokit li pou ou, sa li genyen la pou ou lan, kite l pwouve w li pito, olye pou w ap di moun nan dezi kè w. Si li gran ase, ok, men si li pa gran ase, pa fouye twòp bagay nan lespri timoun ou pou konnen, oh, timoun nan entèlijan, timoun nan sesi, timoun nan se lòt bò, oh, li konn sa k ap pase. Se ou k ap fouye nan tèt li. Epi pi devan lè l ap di gwo pawòl devan w, w ap vin sipriz, w ap panse se entèlijan li entèlijan. Non, se lespri l ki ap ouvè twò bonè. Epi kounye a, li pral grandi tankou yon timoun ki toujou sou yon strès l ap andire paske l konn tout sa k te konn ap pase nan vi manman l. Epi kounye a la, li menm li vin difisil pou li, li menm, pou l konn kiyès li ye a lè li gran paske l te konn ap panse, li te konn ap panse twòp bagay paran l te konn ap mete nan tèt li, li vin difisil li menm pou l konekte avèk lòt moun li menm nan relasyon pa l lè l pi gran. Li vin ap konpare tout gason avèk gason manman l te konn pran paske l gentan te konn twòp dosye lè l te timoun. Gen dosye k pa pou timoun. Pa melanje yo. Pa melanje yo. Satisfè ti bout anba w, satisfè pòch ou, Pa melanje pitit ou pas avan ke ou konnen ou asire. Bagay sa nève m. Li nève m. Lè fanm nan di m bagay lan, lè fanm nan mande m kesyon, m reponn li nan jan m kapab. Men m konnen se black ameriken li ye, m pa vle pou l vole sou mwen. Li gen dwa vin poze m kesyon, apre se yon lòt ti moman li vire kontre mwen. M pale byen saj avè l bagay sa yo, men nan kè m bagay la boulvèse m. Pran tan w pou w konnen tèt ou, pou w fokis sou pwòp tèt ou, pou w, I mean, sa yo rele l ankò self reflect, ou pran tan w pou w rekonèt ou, ou pran tan w pou w travay sou tèt ou, sa w pa t pote nan relasyon ki te pase an. Paske pa sèlman patnè an ki konn gen tò, tou de moun yo konn gen tò tou. Ou pran tan w pou w reflekte, epi apre sa, pou w konnen kisa ou pral pote nan next relasyon an, epi ou fokis sou pitit ou, apre sa, avan w kòmanse ap pran. Kijan yo di bagay la, e pa pran non. Paske chak moun, tankou m di nou, m pa vin pote jijman de pèsòn, paske chak moun gen yon grenn zanno kay òfèv, m pa konnen kilè ki ap jou pa m oubyen m pa ta swete kèk bagay rive m nan lavi m, se vre, men se fanm mwen ye, m pa vin pote jijman de okenn moun ki ap mennen vi yo yon fason ke yo vle, ou konprann? Men mwen menm, lè dam nan poze m kesyon sa nan travay lan, an de kilè pou l entwodui timoun li, e l gentan entwodui l avèk yon nèg deja, kounye a l gen yon lòt nan vi l ankò, li pral bezwen entwodui. No! Kouman w entwodui pitit ou avèk de moun nan? Kisa w pral di l? Ou pral di sa e mennaj ou, ou pral di sa e mennaj ou? Epi kounye a, non. Non. Ou entwodui pitit ou ak yon sèl moun, men lè w fè sa, se lè sa yon ti jan pi solid, ou konnen moun sa se moun pa w lan, se relasyon sa ou vle, epi ou entwodui l. Ok? M swete videyo a te ede anpil moun deyò a. M swete nou te renmen videyo a. Kòm chanèl lan genyen yon epizòd ki rele An nou fè yon ti pale, m di ban m fè yon ti pale avèk nou paske m gen kèk jou m pa fè videyo. M swete nou kòmante, nou renmen, nou pataje videyo an. Epi nou menm ki sou chanèl lan lontan, m di nou mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou. E m ap swete ke nou mennen anpil lòt moun vini nan chanèl lan pou grandi fanmi an. Ok? I love you all. Bye bye. Mwah.